Medam, mesye, bonsoir. Jodi a se yon plezi pou Men Nèg Yo rive lakay ou avèk yon nouvo show, yon nouvèl fòma MNY nan blòk ou. Men Nèg Yo nan blòk ou, se yon show ki konsti jisteman pou nou montre w, fè w viv atis ou yo, pèsonalite piblik ou yo, aktè yo, nan nenpòt domèn ke w ye, enben, Men Nèg Yo nan blòk ou, se yon show ki la pou mete w anfas atis yo. Paske souvan nou wè yo ap egzèse yon metye kèlkonk, men nou pa fè konesans avè yo. Enben, Men Nèg Yo nan blòk ou, MNY nan blòk ou, se sa nou vin fè menm. E jodi a, nou ap pote pou ou yon atis. Yon atis ke w dekouvri depi kèlke jou, k ap egzèse metye ke l genyen kòm pratik la. Men ou pa konnen l twòp, ou sèlman wè l sur le terrain. Enben, se yon jwè AFC ki pote non Calix Richecad. Enben, n ap lèse w dekouvri l e tousuit aprè nou pral lèse w viv kòman konfrè yo, konpatriyòt li yo, koekipye l yo apresye talan sa ke misye genyen an. Pa egzanp, pou kapasite misye, pou vivasite misye, pou sa misye genyen kòm abataj nan jwèt lan. E li pwodui anpil bèl foutbòl e nou wè sa li ede ekip AFC a e nan match yo e sa li rann ekip la vin pi alèz tou lè li avèk balon. E Richecad Calix se yon jwè nou te dekouvri nan chanpyona vakans, men misye te nan Racing de Gonaïves. E lè misye te vin antrene avè nou, li enpresyone tout moun e misye se yon jwè enpòtan pou ekip la e misye konn jwe e l ap kontinye travay pou nou e n ap kontinye ba l ankourajman tou. Nan chanpyona nasyonal la, se meyè lateral goch ke m konnen mwen menm depi lè m ap jwe avè l nan ekip la la. E se yon trè bon jwè. Mwen menm m ap di avèk fanatik yo pou yo toujou sipòte misye nan fason ke yo kapab, paske pou misye te ka fè plis efò de jou an jou nan ekip foutbòl la. M ap di avèk piblik Akayè a, m ap di avèk Ayiti tou, nou gen yon grenn jwè. Ba l chans li nan tout posiblite ke nou te ka ba l chans li nan foutbòl Ayiti a, seleksyon, tou sa. E paske misye se yon trè bon jwè. M ap di avèk Richard Calix, rete sou menm lanse a, e paske se pa kado, e se efò w, jis fè plis efò e chak jou pou ke ou menm ou ka rete nan fòm ke ou ye a. Deja m ap di bonswa avèk nou menm ki vin jwenn mwen lakay la la, epi bonswa a tout moun k ap swiv yo la tou, konprann. Mèsi avèk patisipasyon nou tout. E wi, e m panse li enpòtan jodi a pou nou, pou tout vizè sou ou, paske AFC, nou kapab konte w pami gran eleman ke AFC genyen yo, men pou moun vrèman ki wè w sou tèren an, ki pa konnen Richecad Calix, èske w ka fè yon rale sou sa pou nou? Bon, sa w di a se yon gwo bagay vre, ou konnen anpil moun pa konnen m, men gen moun ki konnen m tou, gen moun ki ta renmen konnen plis de mwen. Bon, Richecad Calix, m ka di nou se yon jèn jwè ayisyen, konprann, se yon jèn jwè ayisyen, m se nèg Kwadèmisyon. Konprann, mwen fòme nan yon lekòl foutbòl ki rele Roland Jérôme. M debite ladan l depi tou piti. An 2009, m te rive ale nan Ranch Kwadèboukè nan operasyon 2018. E aprè operasyon 2018, a laj de 17 an, yo te estime ke fò nou kite anndan an, dewa l pran 18 an, pou nou jwe chanpyona nasyonal premye divizyon. Te vin fè seleksyon U17, men premye eksperyans mwen premye divizyon se te Racing Club Haïtien, Maxime Moussignac te tou pran mwen menm, Marcus Callens, Derival Johnson ki se pwomosyon m pou ale nan ekip sa ki se Racing Club Haïtien. Bon, pou afè vwayaj, mwen kòmanse ap vwayaje depi a laj de 12 an, m panse, avèk ministè a, kote m te ye nan operasyon 2018 la, jan yo rele l lan, e MJSAC, se la m te kòmanse vwayaje. Premye vwayaj mwen, m kwè se te Gwadloup, apre sa m te rive ale an Frans, m al an Espay an 2010, m chanpyon a Madrid, e nan yon tounwa yo te fè. Epi apre sa yo vin rele m seleksyon U17 e m jwe premye tou avè yo. Dènye faz yo pa t chwazi pran m e kote ke n t al elimine Panama. Apre sa yo vin rele m nan pre U20 yo pa rele m ankò nan kenn seleksyon. Ok, e n ap fè yon ti pale rapid sou sa ki gen rapò avèk AFC. Jodi a la, nou kapab konstate ke gen yon trè bòn fòm. Richecad gen yon trè bòn fòm. Kisa ki eksplike sa? Bon, trè bòn fòm nan, yon pakèt bagay ki eksplike sa. Premye bagay m ap di ki esplike sa, sitou afè Konkakaf lan, kote ke te gen yon sous de motivasyon e kote ke yo konnen n ta jwe Konkakaf avèk yon ekip ki te elimine ekip lakay nou 3 a 0 ki se Don Bosco. Sa te ban m anpil fòs ankò avan match sa. E kotch la te fè yon bèl travay avèk nou tou avan match la, li te pran gadyen yo avan l pale avè yo, aprè sa l pran defansè yo, l pran medyan yo, l pran nèg an pwent yo. Se te yon bèl travay epi sa k te plis motive m pou match la, kote ke ekip nou pral jwe avè l la, li elimine yon ekip lakay nou ki se Don Bosco, epi li menm tou nou te elimine yon ekip lakay li tou ki se Portmore United. Sa vle di dyèl la te vin nan tout sans. M konnen m pral goumen pou site drapo a ki se Akayè, e m pral goumen pou peyi m ki se Ayiti, n ap reprezante peyi nou, epi m pral bat yon ekip ki te elimine yon ekip lakay mwen tou. Sa vle di, ou aprann te motive anpil, bonè bonè, m te fè gòl la douzyèm minit de je, epi apre sa, match la pral fini 3 gòl a 1. E Richecad Calix, nan dènye moman, jan n sot di l la la, yon trè bòn fòm, paske si n ap fè yon ti rale, jan w sot di l sou Jamayik, soti Jamayik, ou ale. Okap, nou bat ASC 1 a 0. Soti Okap, malerezman, n al tonbe sou yon ekip Kayèn ki te bat nou. Men, match sa yo kite bon gou nan bouch moun Akayè, nan bouch fan AFC. Donk, lè w ap gade sa yo, kisa sa di w? Bon, lè m ap gade sa yo, sa yo di yon pakèt bagay pou mwen. Kote ke, pou match, pou afè match Okap la, se yon match nou te motive pou li anpil. Kisa nou te di a tèt nou, nou menm gwoup la, nou menm ekip la? Nou te di konsa, soti nan Konkakaf, kalifye yon ekip, nou pral fè yon deplasman ki pa posib paske gen anpil fatig. Lè tankou ou fin kalifye yon ekip pou al pèdi Okap. Lè tankou ou pa byen kalifye, l pral gen yon pakèt pale anpil k ap fèt. Sitou, depi nan kòmansman, te gen pale anpil k ap fèt, yo toujou ap di nou pa merite plas la. Malgre n kalifye, yo toujou ap tann yon bagay mal de nou. Nou pale avèk tèt nou, nou di sot kalifye yon ekip, nou pa ka vin fè lèd la Okap. Nou pa ka pran 3 pwen, n ap pran yon pwen. Defèt pa pou nou menm nan okenn sans. E sa k te motive nou plis, epi nou pran viktwa a nan men, nou ba yo kòb la, e nou ba yo kòb la, yo fè resèt la epi nou pran pwen an. E nan vi pèsonèl ou, n ap antre la, Richcad marye? Non, m pako marye. E kòman Richcad ap viv menm? Bon, m ka di w m ap viv, m ap viv an paran toujou. Se manman m ki nan kay la avè m. Kòm pou kounye a manman m Etazini, se papa m ki la avèk yon sè m epi yon frè m ki nan kay la. E sa un peu fun wi, sa rive ke Richcad pandan l ap jwe pou ekip AFC a, bon ou konnen se yon sipèsta ke w ye, sitou nan moman an la se moman pa w li ye, èske sa rive ke w jwenn medam yo ki rive sou ou, ki vin felisite w e fè lòt apwòch tou? Ya m jwenn sa souvan, sitou fanatik tou, ou konnen ou p ap pa jwenn sa, m jwenn sa souvan men ou konnen nou gon jan n ap jere tèt la tou, e pa kesyon de fè stil non, ou konnen. Nou jere bagay yon fason paske pou n ka toujou anfòm, ou konprann, pou n ka toujou reponn sou teren, paske sa pèp la ap tann. Nou gen yon zanmi, nou gen yon zanmi lè n pale avè l, nou di l ke nou pral pale avèk Richcad, li di nou, e mande Richcad pou mwen, èske sa rive deja l fè krèy? Bon, pou afè krèy la, m poko fè bagay sa, men. E Richcad, nou konnen li enpòtan, li enpòtan pou nou fè ti pale sa yo, paske ou anndan yon ekip. E kòman w wè ekip AFC a, ou menm, kòman w wè l nan 2 zan, nan 3 zan? Bon, ekip sa, m pap ba w manti, e lè w ap panse avèk ekip sa tou, sitou avèk eleman nou gen nan men nou yo tou, ekip sa, sa m te ka di moun Akayè, sitou moun Akayè, Ayiti menm, paske nou kounye a la n ap goumen Konkakaf, m ka di nou reprezante seleksyon Ayiti a la. Anpil moun ap tann yon pakèt bagay nan men nou. Ekip sa, avèk eleman nou gen yo, m redi sa ankò, yon pakèt eleman ki gen tanperaman, nou fin abitye avèk reyalite peyi a, nou konn tout bagay. Depi nou di n ap bat whatever ekip li ye a, m kwè n ap bat li. Nou gen yon bon gwoup epi staff la tou, tout bagay aplike, ekip sa pa gen moun nou pè. Jan m di a, se limyè wouj. Limyè wouj. E an matyè de amoni, nou kapab fè remak la. Si w ta fè yon seleksyon de 5 jwè nan ekip sa ki pi bon zanmi w, kiyès yo t ap ye? Anndan ekip sa, bon, premye nèg la ap ye, m p ap ba w manti, l ap se Clifford Thomas, se youn nan eleman tou pou m byen di w, ki rann mwen vini anndan ekip sa. Men se gon dijè ki te pale avè m tou, ki se Vila tou. Nan nèg w ap di yo, m ap pran Clifford an premye, m ap pran Johnny, ki se sanse nèg bò lakay mwen tou, Johnny Paul, epi twazyèm nèg m ap pran, m ap pran Fabregas, katriyèm nèg, zanmi yo anpil wi fanmi, m ka gen jalou, men kanmenm fòk gon 5, katriyèm nèg m ap pran Wendy, nou rele l ti non Koulou, ou konprann sa m di w lan, senkyèm nèg la Billy, nèg ki jwe menm pòs avè m nan aryè lateral goch la. E nan 2 zan, 3 zan ankò, ki kote ou wè Calix? Bon, pou m byen di nou, sa ki nan may mwen la, Jan ou di l la, chak lè m, jan gon chante m tande konsa, chak lè m panse avèk pase m sa mwen pi fò, anben sa k rive m la, paske pase a te vrèman bèl. Sa ki nan may mwen la pou sezon sa menm, dezyèm tou m pa ta renmen pran m Ayiti la. Dezyèm tou mèt pa ta yon gwo kontra fò m ta kite peyi a, m pa anvi jwe entènasyonal ankò. Se youn nan rezon ki fè m tou pi motive, m bay tout mwen menm chak match, m mete nan tèt mwen se dènye match m ap jwe nan vi m, menm antrènman e konsa m panse pou m al pi lwen paske m pa anvi jwe chanpyona nasyonal la ankò. M fè twòp tan ladan l, paske kisa l ye? Seleksyon an k ap fèt yo, nou wè l, pi fò nèg yo prale se aletranje. E tankou seleksyon nasyonal la, li di nou pasaj. W ap gade Gold Cup la, la pa gon nèg Ayiti nan seleksyon an, a di fò m pa la, pou yo rele m fò m pa la, e m konnen m kapab, m vle. M vle yo rele m, yo konn abitye rele m. M vle yo rele m, sa di m gen pou m leve nivo a plis, pou m kite chanpyona nasyonal la, epi pou yo rele m, paske m vle defann peyi m. E pa rapò ak pase ke w genyen, sa fè m santi ke ou resevwa lòd nan men anpil coach. E nan tout coach sa yo, èske w pa gen youn vrèman ou santi travay li a te plis make w? A, m chaje coach travay a plis make m. Se pou site m ap site anpil coach. M ap kòmanse pa Roland Géraud, a di kote m debite a. Coach Kelly Dorlean, m kwè misye stab Etazini kounye a. M ap pran le ka de coach Maxime Maurice, anpil konsèy, epi Geffrard Roberto, ki te fòme m anndan Range Croix-des-Bouquets INTS, jan yo di a École Nationale des Talents Sportifs. Si e pou coach, si m bon pou m pale de coach, m tèlman gen coach m ap pale ki tèlman fè byen mwen, anojou m an kontak avè yo tou. E kisa ki sitou eksplike yon Richecad ki nan yon ekip ki gen anviwon 2 ane, pa vre? 1 an kèlke mwa. 1 an kèlke mwa nan yon ekip, epi Richecad ap pran nivo. Sa wè ka fèt jounen jodi a la, pou yon kado li ye, lè w aprann tande pale de Calix Richecad, m sot lwen anpil. E pou sa tou m ret kwè m pral lwen, la di pa gen fè kado la. Se sa k te fèt depi a baz la, se yo k ap repete la, pa gen fè kado. Se pa yon Richecad Calix ki jwenn yon okazyon, yon kado y ap fè l la. Non, se fwi travay mwen. Paske kisa m met nan tèt mwen tou ki plis motive m ankò, mwen vin jwe pou Akayè. M pa nèg Akayè, m pa ka vin chita la. Fòk m ap jwe, paske y achte m. M bay plis bli ke nèg deyò. E sa m toujou di a tèt mwen. Y achte m, fòk m jwe, m p ap dakò sou ban. Fòk m jwe. E sa k plis motive m pou mwen anfòm jounen jodi a la. Calix Richecad kòm yon demi goch, yon aryè lateral goch, e si w gen yon modèl nan jwèt sa, kiyès ke l ye? Se pou modèl, m gen 2 modèl. Bon m ka di 3, Leo Messi se youn, men nan pòs m ap jwe la kòm modèl mwen nèg aletranje se Marcelo, kòm ayisyen nan pòs sa ankò ki te konn jwe l ki pa jwe l ankò Willdonald Guerrier. M swiv nèg sa anpil e m pa janm pa swiv yo, yo se idòl mwen. E si w ta gen pou mezire tèt ou avèk yon jwè ki ap jwe pòs sa a lechèl entènasyonal, pou ta mezire tèt ou pou di ok, e yon moun tout moun konnen ki nan mond la ke m t ap di m pi fò pase l, kiyès ki t ap ye pou ou? Bon, sa w di a la bon, kesyon sa m pa ba w manti. Pase jan w di la mwen m pa renmen, kòm m te ka di sa, m pa renmen vante tèt mwen. Ou konprann? M renmen travay jan w di a, travay an silans. Ou konprann? M ap travay an silans. Tout sa k ap fèt la ap fèt tankou konpare tèt mwen a moun di m pi fò. Bon, m pa fin renmen fè sa. M renmen al travay, m di kèt misye ka gon bagay anplis mwen, m pral travay li plis pou m depase misye. Men tankou m mete tèt mwen nan yon challenge tankou m ap di m pi fò, m pa renmen fè sa. M renmen lè pèp la ap di m. Pèp la estime m pi fò ke entèl. E ki ekip nan chanpyona nasyonal la, si w ta jwenn yon salè ki plis ke sa w ap jwenn nan la, rapid vit ou t ap di wi? Bon, m p ap ba w manti, le ka de sa, m jwenn plizyè la. M gentan jwenn plizyè. Men jan m di w la, sa pa nan may mwen. May mwen se kite chanpyona nasyonal la. Se sa k fè m pa tèlman fokis lè yo ban m bri, lè yo pale avè m. Sitou aprè m sot nan Konkakaf la la ankò. Se dènye match yo la, yo lage m san souf. Gen lòt ki rive ankò. Te konn gen de twa, lòt senk, sis. Sa vle di m pa panse a sa, sa ki nan may mwen. M pa reponn yo mal tou non. M anvi dezyèm tou a m pa nan AFC, ke m jwenn yon kontra chèn entènasyonal. Li mèt se nan yon ti peyi, m pa anvi jwe Ayiti ankò. Wè, e Richecad Calixte, m panse ke etan ke jwè de foutbòl, e m panse ou gen yon preferans an matyè de mizik. Si ou t ap di yon mizik ke ou te, ou renmen plis, kisa, kiyès mizik ke l t ap ye? Bon, atis m t ap di mwen renmen sa se yon brezilyen ye, misye rele Michel Teló. E ou ta renmen fè yon ti chante mizik misye, ki tit mizik ou ta renmen chante a? Ai se eu te pego. Ah, m pa oblije di l. M pa oblije di l. Pa gen pwoblèm, nou pral fè yon ti chante pou moun yo. E egzèsis sa se yon egzèsis vrèman ki funny paske ou se foutbolè se vre men sa pa vle di si jodi a ou ta kite foutbòl la, pa ta ka gen lòt talan k devlope. Donk mizik ke ou renmen an se li menm ou pral chante kounye a la. M espere ke reji a play li pou nou epi ou pral chante. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Mèsi, mèsi, mèsi Richecad. E m panse ke li rete pou al tande sa w t ap fè a lè show a li sòti. E sa ki enpòtan, si ou konn chante, w ap wè w konn chante. Men, si m t ap ba w yon konsèy, ou mèt kontinye jwe foutbòl. E Richecad, n ap felisite w pou bòn fòm ke w ap pran pandan peryòd la la, ke tout moun, tout fan AFC wè l, tout Ayiti an antye wè l. Dayè, ou te pwouve l Jamayik. M panse ke ou se l'homme du match nan match AFC Waterhouse la. E aksyon yo, petèt yon moun gen dwa bliye yo, men videyo yo rete la. Okay, ou montre kiyès ki Richecad la. Donk se a felisite. E ekip Men Nèg yo a te rive lakay ou pou nou te fè ti chita pale sa avè w. E nou felisite w, e nou kontan genyen w nan AFC. Dayè, jodi a la w fè bonè Akayè. Donk si w ta gen yon dènye mo, kisa ke l t ap ye? Bon, dènye mo a, deja m ap di nou mèsi, ekip Men Nèg yo ki vini jwenn mwen la pou travay n ap fè nan tout kwen peyi a. Epi mèsi tou avèk pèp la ki toujou la, malgre tout difikilte, ki toujou ap sipòte nou, paske nou bezwen yo. Yo bezwen nou toujou, jan yo di a, dezyèm òm nan, nou pa bezwen yo. Ret konfyan, kwè nan nou, apati de demen m kwè viktwa ap kòmanse. Nou sipoze pran tèt klasman an, epi Sendomeng, e m kwè se premye desanm, pou nou bat ekip Kanada, pou nou ale kote nou dwe ale a. Mèsi, mèsi Richecad, e mèsi enfiniman.